se fizi m pou m pran, men se fizi m pou m pran, men se fizi m pou m pran. Bèl mèvèy ki zegen Jakmèl yo, lankou madanm la bèl fò manmzèl fè kò l bèl zouzoun a la Pari. Min kuiv ki lan. Lan kaz zwazo mechan yo, fè Nikaragwa sa pap fè M16 USA. Vye frè o lan zafra y ap voye manchèt monte pou tande jou leve lan Sendomeng yo ye toutan lannwit rive. Miami, Bahamas, Lafrans, nenpòt kote, se lakay y ap reve yon lè fò yo rantre, jou w ap se y ap pete. Fò m ofri w pou ban mwen se lavi, sa w ban mwen an pa kont konsa m pèdi. Foure men w, foure men w sa va fini, m gen pou m sispann pèdi, kounye a mwen gen lespri. Men se fizi m pou m pran, menm si se manchèt mwen kenbe, menm si se galèt m ap voye. Men se fizi m pou m pran, men se fizi m pou m Men se fizi m pou m pran, men se fizi m pou m pran. Men se fizi m pou m pran. Men se fizi m pou m pran. Bonswa. Kòman nou ye? Fò m ofri w pou ban mwen se lavi. Sa w ban mwen an pa kont konsa m pèdi. Foure men w, foure men w, sa va fini. M gen pou m sispann pèdi, kounye a mwen gen lespri. Mwen gen lespri tonnè. Abitan plante mayi li, se pou gwo batiman, li rete akoukoukouman, e pa gen dwa di kouman. Bonswa tout moun. Ayibobo tout moun ki sou live la. Mwen remèsye nou paske nou vini. Mwen di nou byenveni sou live la, aprè midi a. Kòm nou konnen m toujou fè live kounye a, m gon emisyon de konsyans e enèji plis. Se yon pòtpawòl ke mwen menm avèk Alain Desroches mete sou pye ansanm pou nou pale de alyenasyon mantal, ki se pi gwo pwoblèm nan kominote nou an, epi se li menm tou ki dèyè tout pwoblèm ke nou genyen nan peyi nou, ki mennen tout kriz sa yo ke nou wè a, depi lontan rive jis kounye a. Donk, jodi a, nan epizòd jodi a, m pral pale de konsekans lè ke nou enkonsyan, konsekans lè ke nou pa gen, nou pa konsyan de tèt nou, de sa k ap pase, nou pa gen konsyans. Lè yon moun pa gen konsyans de yon bagay, de li menm, de tèt li, donk li vin rann li pa kab reponn avèk anpil bagay ki nan anviwònman l, ki nan vi l, tout, nan tout bagay. M ap di ayibobo tou pou nou, m ap di ayibobo tou pou zansèt nou yo ki toujou la avèk nou, epi se yo menm ki toujou la tou k ap gide nou. Se yo menm tou ki mete nan mwen menm pou mwen pale de sa, paske se sa yo vle pou nou tande pòtpawòl sa, pou nou tande enfòmasyon sa ki ka petèt vin reveye lespri nou, vin mete etadam nou nan yon sans ke nou kapab konprann tèt nou, pou nou kapab ede tèt nou. Paske toutan ke nou pa konsyan, toutan ke nou pa, etadam nou pa an mezi pou l reponn avèk anviwònman nou, avèk sa k ap pase nan anviwònman nou, sa k ap pase nan vi nou, l ap difisil pou nou sòti nan sa nou ye la. L ap difisil anpil. Donk, m t ap jwe yon ti mizik Manno Chalmay la pou wè kòman m kòmanse avèk live la. Ou wè, nan mizik lan, li di konsa, sa yo bay, menm fòk li bay pou li jwenn, men sa l bay la, li pa menm jwenn ase. Li kontinye ap pèdi paske sa l bay lan twòp. Epi li pa jwenn redevans sa l bay lan. Epi l di, men foure men, foure men, men gon jou sa va fini. M gen pou m gen lespri yon jou. Paske se lè ke nou vin gen lespri, se lè nou gen lespri, se sèl lè sa a sa ap fini. Tout sa w wè k ap pase la. Tout tan nou pa gen lespri, donk sistèm sa w wè k ap pase la, sistèm piye a, sistèm vin pran an, pa ba nou anyen an, kite nou nan mizè a, l ap toujou kontinye. Ban mwen sa nou di m vire kamera, ok. Li mye konsa, eskize m wi. Turn the camera up. Eskize m wi. Nou wè m kounye a, nou tande m byen? Di m si nou tande m byen silvouplè. M pa vle pou nou pa tande mwen. Epi pou m kontinye ap pale. Sa te pase yon lè nan lòt live m t ap fè. Nou wè m byen, nou tande m byen? Si nou te ka ban m yon ti thumbs up, fè m konnen. Silvouplè. Yes, ok, m byen kontan. Bon, bonswa tout moun ankò. Wi, jan chante an di an, e tout tan ke nou pa vin gen lespri, ap toujou gen piyay sa k ap fèt lan. E nou p ap janm, n ap toujou jan w wè nou ye a, l ap vin pi mal menm, men tout tan nou pa ouvri zye nou, tout tan nou pa vin konsyan de nou menm, chak grenn Ayisyen pou vin konsyan de tèt yo, konsyan de sitiyasyon pa yo, sitiyasyon peyi yo, pou yo kapab ede tèt yo. Kisa sa vle di lè yon moun pa konsyan? Oubyen kijan pou yon moun vin konsyan? Lè yon moun, ann pale de lè yon moun pa konsyan dabò. Lè yon moun pa konsyan, sa vle di moun nan l ap viv chak jou, men li pa, se tankou m ta di w se yon moun ki pa gen yon konsyans de tèt li, li pa gen yon konsyans de anviwònman li, li leve, li fè yon seri de bagay, men li pa konn poukisa l ap fè yo. Li jis tankou yon wobo, l ap viv de jou an jou, e yo di l fè sa, li fè sa, li pa mande poukisa pou l fè l, li pa konn poukisa l ap fè l, li pa konnen si sa l ap fè a, si l bon pou li, oubyen si l pa bon pou li, a kisa sa pral abouti, a kisa sa pral sèvi li, ni li menm, ni fanmi l, ni ras li, ni peyi li, li pa konn anyen de sa. Se lè yon moun pa konsyan, se konsa moun sa a ye, se konsa moun sa a ap viv. Moun sa a, li gen dwa vin tounen yon kouto pou tèt pa l ankò. Li gen dwa vin tounen yon zam pou tèt pa l ankò. Li gen dwa tiye tèt li, li gen dwa detwi tèt li pandan ke l ap viv la. Epi li toujou panse se yon lòt moun k ap voye kouto a sou li oubyen k ap tire sou li. Pandansetan se li menm ankò k ap tire tèt li ankò. Epi li menm ankò tou, li vin ouvri pòt lan pou lòt moun gen dwa vin sou li, vin tire l, vin ba l kout kouto, vin voye dlo sal sou li, voye pise sou li, voye kaka sou li. Epi li pa wè ke se li menm ankò k ap fè sa, paske li pa konsyan de tèt li, li pa konsyan de anviwònman ni. Se tankou m ta di w yon moun k ap mache, epi gon yon pano ki make, e pa kontinye, li make stop, pa kontinye, arete. Epi li pa menm kapab wè pano a, paske li pa konnen, li pa konsyan ase pou l konnen lè l wè yon pano, si pou l li l, oubyen pou l konprann ke pano a ap eseye kominike yon bagay avèk li, pou l ta gade pano a, epi pou l ta di, oh, fò m, ok, li pa menm kapab fè sa menm. Se kon moun ki avèg, epi se konsa l viv. Epi li viv konsa, ou gen dwa jwenn tout yon kominote yon moun ki konsa, pa jis yon grenn moun. Ou kapab jwenn tout yon nasyon moun ki konsa tou, moun yo konsa. Lè yon moun konsyan, se lè ke kounye a la moun nan, li konn tèt li, li konn tèt li, li konnen atribisyon li, li konnen kijan pou l angaje li, li konn nan kisa pou l angaje li, li konn nan kisa pou l pa angaje tèt li, li konn kijan pou l kenbe tèt li, pou l pa vin tounen yon zam kont tèt li, li poze tèt li kesyon nan chak chwa ke l ap fè, nan chak aksyon ke l ap pran, li mande tèt li, èske sa m ap fè a, se yon bagay demen si Dye ve, k ap bon pou mwen, k ap bon pou mwen jodi an, èske l ap bon pou mwen jodi an, èske l ap bon pou pitit mwen, èske l ap bon pou fanmi mwen, èske lè m pa la ankò, l ap bon pou pitit pitit mwen k ap vini, l ap bon pou nasyon mwen. Moun sa a, se yon moun, l ap trè difisil pou yo manipile moun sa a. Men pou moun sa a konsa tou, gon minimòm pou moun nan genyen, fò moun nan konn istwa li, fò l konn istwa l byen, fò l konn ki moun li ye, fò l konn kote l sòti, fò l konn kote moun ke li sòti nan yo menm nan, kote moun sa yo te sòti, ki jan de moun moun sa yo te ye, kisa, ki konsepsyon moun sa yo te genyen nan sivilizasyon pa yo, nan sosyete pa yo, lè yo te la, ki moun ke li menm li reprezante, kiyès ki zansèt li, ki moun ki zansèt li, ki jan de moun ke moun sa yo te ye, e ki plas moun sa yo jodi a nan vi pa l, E ki plas moun sa yo pral genyen lè l pa la ankò? Ki eritaj li pral kite pou pitit li, ki pral pou l fè pitit li konnen se moun sa yo li yo ye, se nan moun sa yo l sòti? Moun sa a, lè l konsyan, lè yon moun konsyan, se tout sa ke li vin mete an evidans. Lakay li, pèsonèlman, epi nan yon nasyon tou, se konsa w ap wè nasyon an mete tout sa an evidans lakay li. Se pa pou yon dan griyen ke w wè pafwa, nou menm sitou Ayisyen, ou wè nou rale nan yon lòt nasyon, nou vin Ozetazini pa egzanp, epi lè nou vini, nou kenbe de twa ti bagay lakay nou, nou renmen diri a pwa, nou renmen bannann peze avèk griyo, men gen anpil bagay nou vini nan kilti ameriken an, epi nou pran l byen vit, byen vit, byen vit nou pran l. Nou selebre menm fèt ke yo selebre byen vit, nou pa poze kesyon, e nou wè se tou nòmal, nou manje menm manje ke y ap manje pafwa ke nou pa menm renmen menm, men nou manje l jis pou fè e montre ke nou vle fè pati, nou vle patriyotik, nou vle bagay. Ebyen, s on bagay ki enpòtan lè ke yon lòt nasyon, lè ke yon lòt gwoup moun, lè ke yon lòt sosyete bezwen pou l fè, pou vin ede l selebre, pou vin ede l bati sivilizasyon l, bati nan tout sans, pou vin ede l e fè l vin pi fò li menm nan sivilizasyon pa l, pou vin ba l plis enèji, pou vin mete l plis vanyan. Lè ke nou menm nou vin, nou nan yon lòt kote, epi se sa n ap fè, nou pa bezwen lòt kote tou, lè ke n ap gade, pa egzanp, n ap gade sou Facebook lan la, nou wè yon seri de bagay lòt nasyon ap fè, epi nou kòmanse fè l lakay nou tou. Ebyen, lè n ap fè sa, se tankou m ta di w, pa nou an, se jete n ap jete li, epi n ap pran pa lòt moun, epi n ap mete pa lòt moun nan nou menm, n ap plis vin fèb kounye a la, paske pa nou an nou jete l, epi n ap pran pa lòt moun, epi kounye a moun nan li menm l ap vin pran fòs. Epi moun nan li vin ap pran fòs sou ou tou. E si se yon moun ki te deja ap oprese w, sa vle di ou bay moun sa fòs pou l vin kale dèyè w ankò. Ou vin kanpe avèk moun sa pou di, wi, ban m baton paske m pa pran ase, ban m baton. Ok? Lè yon moun enkonsyan, se sa moun nan fè. Paske moun nan, kòm mwen di w, li tounen yon zam kont tèt li, li pa konnen se sa l ap fè, paske li pa pran sans aksyon ni, li pa pran sans panse li, li pa pran sans ide li. Donk, li gen dwa nan pawòl li menm lè l ap pale, l ap bat, l ap bay tèt li kout kouto ankò. M si ke w konn tande Ayisyen ap pale, lè n ap pale, nou di konsa, wi, bon, depi nan Ginen, nèg rayi nèg, nou di pawòl sa yo. Ah, sa Ayisyen ka al regle, Ayisyen pa janm serye, yo pa janm regle anyen. Tou sa se pawòl ki pou desann nou, tou sa se pawòl ki pou moutre. E pawòl sa yo, se pa pawòl nou ke yo ye. Se pawòl ke yo te ba nou, pawòl ke yo ba nou kenbe lè n te nan esklavaj, pawòl ke yo te konn domine nou avèk yo lè n te nan chan an, lè n te nan chan kann nan, lè n te nan chan kafe a. Se pawòl sa yo te konn di pou yo te ka mete len e fè dezakò ant len avèk lòt, ant esklav de mezon, esklav de chan, se bagay sa yo ki yo te konn mete nan tèt nou. Se sa k te fè nou rete nan lesklavaj pou yon bann tan, paske nou te rete kounye a la n ap panse avèk pawòl sa yo. Nou te vin delivre tèt nou, se lè nou te vin rive konprann ke anpil bagay ke yo te ba nou kenbe, se te fo. Se sa k fè nou te vin ka rive, nou ta fè sa n te fè a. Donk, m ap gade kounye a la, sa k ap pase a avèk e kriz ke n ap pase nan peyi nou la kounye a la. Lè w byen gade kriz lan, kisa kriz lan ye? Kisa kriz lan ye? Yo asasine prezidan nou. Men, lè w ap gade vrè pwoblèm nan, sa se yon sentòm de pwoblèm nan. Asasinasyon prezidan an, se yon sentòm de pwoblèm nan. Sa vle di, sistèm pwoblèm ke nou gen lakay nou an, se yon sistèm k ap mache jan w wè l ap mache a la pou yon bon tan, plis ke 2 syèk ke nou konnen, 217 lane. Donk, se sistèm sa a toujou k ap bouri, k ap vire la, epi li vin bay yon sentòm, tankou sentòm asasinasyon an wè la. Men, li la lontan, se pa pou di w se yon bagay ki fèk pase. Donk, vrèman, sa k fè m yon ti jan desi, se paske m wè n ap diskite sentòm ki genyen nan sistèm nan, olye de vrè pwoblèm ki genyen nan sistèm nan, sa k mennen sentòm nan, sa k mennen maladi a, sa k mennen kansè a, se li n ta sipoze ap diskite. Sa k mennen kansè a, sa k mennen pwoblèm nan sistèm ke nou wè jodi a, se yon bagay ki soti depi avan gè lendepandans la. Se yon bagay ki soti depi nan koloni an, depi byen avan. Ok? Lè Fransè yo te di konsa, tout part est pour la métropole. Sa vle di tout sa k fèt nan koloni an la, tout sa k fèt la, tout richès k ap sòti la, li pral dirèk an Frans. Li pral dirèk an Frans pou l al bati sivilizasyon fransè a, pou l al bati Chanzelize, pou l al bati Le Louvre, pou l al bati tout sa w wè ki genyen nan peyi moun sa yo. Ok? Se te sa koloni an, e pou sa koloni an te la. Ok? Lè pitit fransè yo ki te fèt avèk Afriken yo, ki se milat yo, tande pawòl sa, paske yo menm a cette époque, yo te gen libète, men se jis libète d'être ke yo genyen. Yo pa t menm, yo pa t esklav, men yo pa t gen ankenn lòt libète. Yo pa t gen libète ekonomik tankou jan fransè yo te genyen nan. Tout lajan, jan m sot di w lan, tout sa k soti nan koloni an, se an Frans l ale. Ok, se a Pari l ale. E tandiske afranchi yo, pitit milat yo avèk pitit negrès yo, yo te toujou nan koloni an, yo vin santi yo menm ke ki lè yo menm y ap jwenn moso pen pa yo a, ki lè y ap pral patisipe nan ekonomi sa k t ap pase nan koloni an. Ok, e se sa ki te vin mennen yo menm pou yo te vin antre nan gè endepandans lan, pou yo te goumen avèk esklav yo tou, paske esklav yo yo menm yo te bezwen gè, libète, yo te bezwen libète pa yo, libète nan sans ke w konnen Desalin te di libète a, libète ou lanmò. Se sa nou menm nou t ap chache esklav yo, paske yo pa t konn sa k te rele libète a, yo pa t janm te genyen, yo pa t gen libète d'être. Se pa libète ekonomik sèlman, yo pa t gen libète d'être. Ebyen se nan bagay sa a ke kounye a la, milat yo pral antre nan gè a avèk nou. Pandansetan nou panse nou menm, se te yon, yo te vle libète tankou jan nou menm nou te vle libète a. Ebyen sa k vin pase? Of course, nou vin gen gè endepandans lan, sa vin fèt, ok, epi nou konnen sa k pase, m pa bezwen di nou rès bagay la, anperè a fin genyen, yo asasinen anperè a 2 zan apre ke nou vin gen libète nou, epi depi lè sa a, men kote nou ye avèk moun sa yo. Moun sa yo ki yon ti gwoup moun, ok, anwo, yon ti gwoup tou piti, prèske mwens ke 10 pousan nan popilasyon an, ki vin jwenn avèk yon lòt gwoup moun ki soti lakay yo, ki soti, ki son lòt pèp, ki pa ayisyen, yon lòt pèp sou tè Desalin nan, ki vin rantre nan peyi nou, epi ki vin pran peyi a an otaj. Ki vin mete nou nan esklavaj ankò, yon lòt jan de esklavaj kounye a, sa yo rele neyokolonyalis lan, ki son esklavaj, yon nouvo fòm d'esklavaj, ki pa mete chenn nan pye, men ki mete chenn la a, ki fè w pa menm konprann si w an esklavaj, epi se la ou ye. Ebyen se de gwoup moun sa yo ki fè tout kriz ou wè k ap fèt nan peyi a. E manyè ke yo pral itilize pou yo fè gagòt, manyè ke yo pral itilize pou yo piye, manyè ke yo pral itilize pou yo oprese nou, sa chanje de tanzantan. Men gon sèl bagay ki toujou konstan ladan l, se ke se toujou yo menm ki anwo e se toujou yo menm ki gen tout pouvwa peyi a nan men yo. Yo gen pouvwa ekonomik peyi a nan men yo, yo gen pouvwa politik peyi a nan men yo. Plis, yo gon ti èd ki soti nan kominote entènasyonal la, ki li menm, se nan enterè l li ye pou l kenbe nou menm 90 pousan an oprese. Donk, kèlkeswa moun ki vle sèvi gadyen li, l ap toujou kanpe avèk moun sa yo k ap fè gadyen sistèm sa a. Donk, moun sa yo, so, lè w byen konprann sa m di w la, se menm moun sa yo ke nou te nan esklavaj, lè n te nan esklavaj, ki t ap domine nou, papa yo t ap domine nou, se yo menm kounye a la jodi a ki vin ranplase papa yo paske yo pa t ka goumen avèk papa yo. Yo pa t ka goumen avèk papa yo pou yo te gen dwa nan koloni an, menm jan papa yo te gen dwa nan koloni an ekonomikman. Donk yo vin, nou vin elimine papa yo, yo menm yo vin ranplase papa yo. Epi jodi a se yo menm k ap oprese nou, se yo menm kounye a la ki mèt anndan lakay nou. Se yo menm ki edike nou, se yo menm ki deside ki jan nou pral, ki sa n ap aprann, ki sa n ap li, ki lang n ap li, ki lang n ap pale, ki jan pou nou viv, mòd de vi nou, tout sa baze de sa k t ap pase nan koloni an depi byen avan. Yè, mwen pran yon istwa Dayiti, m gon kopi yon istwa Dayiti, epi m di, bon, kite m al fè yon ti gade istwa Dayiti a, men istwa Dayiti a. M ale m ouvri l, m pa menm bezwen, m pa menm al rive anpil paj. Jis nan premye paj lan, li gentan di w, Frères de l'instruction chrétienne, E s on liv yo edite an Frans. Donk imajine w yon peyi ki te mete nou an esklavaj, pa vre? Lè nou te nan esklavaj, fò yo te batize nou o non de Jezi. Se avèk Bib lan ankò, avèk o non de Jezi Kris sa, ke yo te mete nou an esklavaj, paske yo te fè nou konnen se esklav pou nou ye, esklav pa yo pou nou ye, paske Bib lan di ke nou modi paske nou gen po debèn, po nwa, ok? Paske Bib lan di sa, e ou gen dwa al gade nan Bib lan, w ap wè l, you know, nan Jenèz, nan Jenèz 20, al gade pou wè sa m ap di w lan. Ou ka li l pou, nan Jenèz 9, m kwè. Ou ka li l pou wè l. Li di ke nou gen po debèn, bagay istwa Cham nan, avèk Noye, kote Noye t al kouche, t al dòmi, epi kounye a la, e pitit li yo te vin wè l toutouni, li te bwè tafya, li te sou. Se la bagay sa sòti. Alo, e Jean Robert. Se la bagay sa sòti, yo te dakò, epi yo vin ba w pòtpawòl konsa, pou yo fè w konnen ke po nwa la fè ou vin prè pou antre nan lesklavaj, pou vin fè esklav moun sa yo, paske w konsa. Ok? Plis Bib lan di w ankò pou onore mèt ou, pou onore mèt ou, ou menm esklav, pou fè sa mèt ou di w fè, o non de Kris la. Donk, lè ke yon esklav te antre nan koloni an, ok, sot an Afrik, yo kidnape l an Afrik, pase nan bato negriye, pase kont mizè l. Lè ke l vin antre, yo pa t kwè m mete nan bòl yo. Wi, se vre, kapwa lamò, mèsi. Lè ke kounye a la, nou vin antre nan koloni an, daprè Louis XIV avèk Legliz Katolik, Vatikan an, daprè Kòd Nwa, ke se atik ke yo te ekri. Kòd Nwa, se te yon seri de atik, yon seri de lwa ki te ekri ant Vatikan an, mwen di w, Legliz Katolik, avèk Louis XIV, ki te wa an Frans a sèt epòk, ki te pou gouvène sa, kijan, kisa n ap fè nan koloni an, ok? Enben, yonn nan atik yo, atik 2 di konsa, a la minit ke esklav la rive nan koloni an, se pou yo batize l o non de Jezikri, epi pou yo fè l retire tout Afriken lakay li. Sa vle di, tout tandans afriken ke l te gen lakay li, e tandans espirityèl li, e sa ke l kwè ladan l, e rityèl ke l konn fè, sa l konn fè, pa kite bagay sa yo fèt ankò, se pou yo egzije yo, se pou yo bat yo, se pou yo tiye yo, jiskaske y aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl yo. Ok? Enben, se nan, se, men kijan nou vin kretyen. Se nan fason sa a nou vin kretyen. Nou pa t vin kretyen paske nou te vle antre nan lòt relijyon. Non, nou te vin kretyen anba baton. Se anba baton nou vin kretyen. Jodi a nou twò kontan pou nou kretyen. Epi pou nou matirize tèt pa nou ankò. Jwè m k ap di w la, se jwè m sot di w konsa, lè ke w pa konsyan, ou ka tounen yon zam pou tèt ou. Enben, se menm bagay la, lè ke w pa konsyan, ou ka aksepte kretyen, ou ka aksepte bat tèt ou, ou ka aksepte bat peyi ou, paske sa w ap fè a, moun ke w ye a kounye a la, ou vin reprezante yon lòt egregò, ou vin reprezante yon lòt pèp, ou vin reprezante yon lòt sivilizasyon, e se sivilizasyon sa, se pèp sa k ap oprese w. Donk, ou wè kijan l pral difisil kounye a la pou ou se yon kretyen, epi an menm tan pou di w renmen Ayiti. Li difisil paske si w se yon kretyen, ou se yon ènmi Ayiti, ou pa zanmi Ayiti, ou pa kanpe avèk Ayiti. Yon kretyen pa ka kanpe avèk Ayiti. Paske se krisyanis lan ki mete nou, ki te mete nou nan esklavaj. E se krisyanis lan toujou ki kontinye jiska jodi an, ki fè ou wè nou nan eta sa. Paske se konsepsyon krisyanis lan menm ke yo vin mete lakay nou, ki vin fè nou dosil, ki vin fè nou lach, ki vin fè n ap repete pawòl tankou yo fè nou konnen ke heureuse les pauvres, heureux les pauvres, paske se yo menm ki pral nan syèl la. Epi nou menm nou vin kwè bagay sa. Bagay sa yo te ekri l pou nou, se pou yo te ka fèmen sèvo nou. Se pou yo te ka fè nou pa panse, se pou yo te ka fè nou pa gen kapasite ankò pou nou fè yon analiz kritik. Kounye a la, lè ke kounye a la, yo fin fè nou sa, yo fin fè nou sa, li pa ase ankò, paske kounye a ou pa menm bezwen al legliz, ou pa menm bezwen ouvè Bib lan pou kretyen. Yo vin fè nou kounye a la, lè yo edike nou, men ni, yo vin edike nou avèk yon istwa kote yo mete zansèt nou yo, ewo nou, yo mete yo anba, epi yo met tèt pa yo anlè. Yo vin fè n aprann yon seri de konsepsyon ki vin kont tèt nou ankò, ki vin kont peyi nou ankò. pawòl, lè n ap pale, kòmsi tout bagay ki soti nan ènmi an, se li menm ke nou santi ki bon pou nou. Si nou pa pale lang ènmi an, nou pa santi nou byen. Si nou pa, tout bagay ki lakay nou, tout bagay ki te bon pou, tout bagay afriken, yo vin demonize yo. Jan nou te konn pale, jès nou, abiman nou, e espirityalite nou, yo vin demonize tou sa. Sa ke yo vin met sou pye pou nou, se lang pa yo, pa vre, koutim pa yo, relijyon pa yo, e se la yo vin fè nou santi nou byen. E yo tèlman vin domine nou, lè ke nou pa fè bagay sa yo, nou pa santi nou byen. Nou pa santi nou byen lè nou pa fè yo. Nou pa santi nou byen si nou pa pale franse. Nou pa santi nou byen si nou pa abiye tankou yon franse. Nou pa santi nou byen si lè n ap pale, nou pa pale de yon filozòf franse, men sa l te di. Lè n ap pale de yon istoryen, se yon istoryen franse, men sa l te di. Moun pa nou, ewo pa nou, zansèt pa nou, nou vin wont de yo. Nou pa onore yo. Nou pa mete yo nan plasman nan vi nou. E se sa k vin mennen nou kote nou ye la. E se sa ki fè nou vin pa konsyan. E lè yon moun pa konsyan, kòm mwen di w, li ka tounen yon zam kont tèt li. Sa vle di jodi an la, kote w wè Ayiti ye la, menm sa w wè k ap pase la, nou pa ka vrèman analize l pou nou konprann sa l ye, pou nou wè se yon jwèt y ap jwe avèk nou, pou nou menm mande tèt nou, ki wòl ke nou jwe, ke nou ta sipoze jwe nan jwèt sa a. Kijan pou nou ta antre nan jwèt la? Si n ap rantre, kijan n ap rantre, epi kijan n ap sòti nan jwèt la? Èske se menm yon jwèt pou nou ta sipoze antre oubyen pa antre? Nou pa ka fè analiz sa yo paske nou pa konn tèt nou epi nou pa gen zam pou nou panse ase paske nou pa chita nan nou menm, jan m te di w lan. Pa egzanp, kounye a la a nou konnen prezidan an yo asasine l. Yo asasine prezidan an paske, kòm mwen di w ankò, se menm moun sa yo ki anwo k ap mete moun, ki kontwole politik lan, ki kontwole vi ekonomik lan nan peyi nou. Ok? Donk, lè kounye a la a, yon moun vini, yo mete yon prezidan. Premyèman, n al nan eleksyon, nou panse vrèman vre ke nou kapab, nou panse ke nou ka libere tèt nou vrèman vre nan sistèm sa a ke yo pote ba nou an. Nou p ap janm ka libere tèt nou nan sistèm sa a ke yo pote ba nou an. Sistèm ke yo pote ba nou an, se yon sistèm kowonpi. Koripsyon pa kòmanse avèk politisyen, non. Se tout sistèm nan ki kowonpi, tout sistèm nan pou n ta chabade, pou n retire kò nou nan bagay sa. Tout tan nou nan sistèm sa, epi nou panse nou ka pran ti kal ladan, yon ti kal isi, yon ti kal laba, epi pou n ka libere tèt nou, nou p ap janm libere tèt nou. Paske se pa sistèm nou, li pa t fèt pou nou, li pa t fèt pou nou te lib ladan l. Li fèt, jan m esplike w la, pou yon ti gwoup moun anlè, epi pou yo domine tout rès moun yo. Epi pou yo wè moun sa yo, pou y ap viv nan mizè, men nan mizè ki prekè, nan mizè ki pou tiye nou, ki pou fini avèk nou, ki pou detwi nou. Pa nenpòt mizè. Gen ti mizè yon moun ka genyen, men gen de mizè, jan w wè l ap fèt ann Ayiti a, ki kapab vrèman vre mennen yon moun vin tounen yon gang kounye a la, paske li tèlman nan mizè, li tèlman nan mizè, epi se sa yo fè. Yo mennen nou, yo mennen jèn yo yon kote, kote yo pa ka refize. Yo oblije di wi, paske yo nan mizè ki tèlman prekè. Se sa k fè yo ka pran yo, fè ba yo zam, epi fè al nan geto a, fè al Matisan, fè al Site Solèy, epi fè yo tiye, fè yo detwi pwòp frè yo, pwòp sè yo. E se la a, w ap gade menm gang sa a, gang ki pi wo a, sa vle di prezidan nou an ke yo asasine a, li menm tou li te kite zam nan rantre, li kite mèt li, ki se kominote entènasyonal la, ba l zam, pou l te mete zam nan kominote yo, pou l te ka, pou li menm li panse la, li ta pral gen sekirite, paske kominote entènasyonal la ap ede l, li fè l konnen m avèk ou, ou konprann? Avèk sa li menm l ap oprese pèp li an tou. Men, sa k vin pase jodi a, ou wè menm mèt li, li vire do ba li. Paske se konsa ènmi sa a toujou ye. Li p ap janm kanpe avèk ou vrèman vre. L ap kanpe avèk ou jis pou l kapab ede w oprese pèp ou. A la minit ke l ta wè ou gon diferan panse k ap rantre, ou ta vle fè yon bagay serye pou pèp ou, si se sa, l ap oblije elimine w paske se pa moun konsa li bezwen sou pouvwa. Pa gen moun k ap pral vin sou pouvwa nan peyi Dayiti k ap vin ede Ayiti kounye a la, nan sistèm sa ke nou genyen an, paske ti gwoup moun anwo yo, Kòm mwen di w, se yo menm ki deside, ki fè desizyon pou nou, ni politik, ni ekonomik, se yo ki gen tout monopòl peyi a nan men yo. Yo p ap janm dakò pou yon prezidan vini pou l vin chanje sistèm nan. Se nou menm ki pou mache sou yo pou nou libere tèt nou avèk zam. Zam, premye zam nou bezwen se pou nou vin konsyan de eta nou, vin konsyan de kijan fè nou rive la kote nou ye a. Kounye a la, nou genyen, kòman rele mesye a, Barbecue, nou genyen ni, se li menm ki te kanpe ansanm avèk prezidan, pa vre? Li gen zam nan men l, li s on gang, li s on bon gang, li byen ame, epi yo pran patwon li. Yo pran patwon l. Nòmalman, se li menm ki gen pi, se li ki gen pi gwo pouvwa nan peyi Dayiti la kounye a. Se li menm sèlman ki ka libere peyi Dayiti. Paske li gen zam pou l fè sa. Yo te voye zam, yo mete zam nan peyi nou, yo ame nou. E si nou nan gè, nou gen zam, se pou nou defann tèt nou. Ou konprann? Li ka defann nou. Li ka fè yon bagay pou peyi Dayiti, si l ta vle. Si l ta vrèman vin tounen yon ewo tankou Desalin, se sa pou l ta fè. Ou konprann? Paske menm nou menm nan gè endepandans lan, se sa nou te fè. Se menm zam nèg yo nou te pran, nou te vire l kont yo. Ou konprann? Se sa k rele lè w konsyan. Lè w konsyan, w ap kapab fè yon zak ke moun pa t janm panse w te kapab fè paske w konsyan, ou vin wè tout bagay ke lòt moun pa ka wè, ou vin wè tout. Ou wè kijan ènmi an kapab kontwole nou? Lè nou pa konsyan, nou vin lach. Li ka tounen vin kote w kounye a, li vin pale nan zòrèy ou, li vin fè w konnen ke li ka achte w. Paske tout moun pou vann sou tè peyi Dayiti kounye a la. Li ka fè w konnen l ap achte, men sa l ap ba ou, men sa l ap ofri w. Men sa w pa konnen an, pi devan, li menm ankò k pral manje w. Paske fò l manje w, paske li menm objektif pa l. Objektif pa l se toujou pou l kenbe nou anba mizè jan w ye la, e gen plizyè moun aprè w ke l kap vin pran plas ou a, donk li pa gen pwoblèm manje w lè l fin fè sa. Ou konprann sa m di w la? Kidonk, nan enkonsyan nou an, pi gwo pwoblèm ki fè nou pa konsyan, se relijyon avèk konsepsyon krisyanis lan. Relijyon krisyanis lan, konsepsyon krisyanis lan, se li menm k ap bat nou. Fò nou repanse jan n ap panse, sa n ap pale, pawòl n ap di, ki kote nou kanpe. E fò nou kanpe dwat. Ou konprann? Pa egzanp, sa k ap pase la kounye a, nou tout ap diskite sou Facebook, men lè w gade, yonn nan nou pa kanpe dwat. Yonn nan nou pa kanpe pou Ayiti. Nou kanpe pou diskisyon. Nou kanpe pou diskisyon, pa egzanp, èske se yon demon Jovenel te ye oubyen l pa t yon demon? Èske l pou Ayiti oubyen l pa t pou Ayiti? Se pa sa ki ta sipoze diskisyon nou. Diskisyon nou ta sipoze Ayiti. Kisa n ap fè avèk Ayiti? Kijan nou kanpe kounye a la, pandan ke nou gen yon opòtinite, paske tout mond lan wè sa k fèt lan. Nou menm ap pale, m wè moun k ap pale, Ayisyen k ap pale ki di, oh m wont. Poukisa pou m wont? M pa gen anyen pou m wont. Poukisa pou m wont? Bon, moun yo vin lakay mwen, yo vin mete betiz lakay mwen, y ap sipòte moun k ap souse m lakay mwen. Epi yon kriz pas konsa vin pase pou m wont. M pa gen anyen pou m fè avèk sa non, eksepte se yon sèl bagay m gen pou m fè ak sa, paske m pa konsyan de sa k ap pase a. M ka bay tèt mwen yon kout kouto san ke m pa konnen, se sèl erè sa m fè la. Apre sa, peyi a e pou moun yo li ye, yo fè sa yo vle avèk li. Donk si yo vini, yo asasinen prezidan ke yo te met la, jan yo te fè l la, si yo fè bagay konsa, m pa gen pou m wont. Okontrè, m gen pou m ta di lemond, fò m ta montre lemond, gade sa y ap fè nou, gade sa y ap fè peyi nou, gade kijan yo vin lakay nou, gade sa y ap fè, gade kijan nou gen yon ti gwoup moun ki sot nan yon lòt peyi, byen lwen. Depi 4 an apre, 4 an apre n fin pran endepandans, depi 1805, 6, 7, 10 yo, moun sa yo rantre ann Ayiti, soti nan peyi kote yo soti an. Jis kounye a, moun sa yo, yo pa peye taks nan peyi a pou anyen. Paske jis kounye a se diplomat peyi yo ke yo ye. Y ap reprezante peyi yo. Ou wè pòt nou kite ouvri pou yo? Epi se yo menm k ap oprese nou. Epi yo vin jwenn avèk lòt ti gwoup Frans milat yo m di w lan, ki pa t ka kanpe avèk papa yo, ki pa t ka goumen avèk papa yo, paske papa yo te pran tout pou yo, yo met ansanm, yo vin oprese 95 pousan nan nou menm. On peyi ki gen ki 95 pousan, dizon, nwa, epi se moun koulè. Epi bagay sa m di an la, se pa yon kesyon de koulè. Pandan, byen ke m di se koulè, men se pa yon kesyon de koulè. Sa m vle moutre w lan, ke w ap gade koulè moun vrèman vre ki oprese yo, se moun nwa ke yo ye. Men li plis ke koulè. Li plis ke koulè. Li pa jis koulè, fò n pa kanpe sou koulè a sèlman. Li plis ke koulè. Si n kanpe koulè a sèlman, n ap fè yon erè. Paske li plis ke koulè. Gen milat ki pwogresis, men yo minorite. Yo minorite e yo menm tou, yo konnen ke sistèm sa w wè la, li pa ka kontinye. Sistèm nan rive yon kote, l ap detwi tèt li paske l pa ka kontinye. Se konsa bagay yo mache nan lanati. Li pa ka kontinye paske li tèlman vin grav. Pou tande moun ap mouri nan Matisan, nan Site Solèy, pou se kochon k ap manje yo. Pou tande bèt ap manje moun ki mouri. Dlo ap prale avèk moun nan yon kay, pandan moun nan nan yon kay Site Solèy, l ap dòmi, dlo pase, epi dlo ale avèk moun nan, avèk tout kay la, avèk tout moun ki ladan l. Sa s on bagay fò nou dakò, si ke moun anwo sa yo te gen konsyans, si yo t ap janm gen konsyans, e ke yo pa gen kapasite pou yo gen konsyans non plis tou, so fò n pa fè erè pou n ap tann yo gen konsyans. Si yo t ap gen konsyans, yo t ap gen konsyans deja. Yo p ap janm gen konsyans. Pa tann yo gen konsyans. Si tout bagay sa ka fèt, ou wè yo kont sistèm nan kontinye jan l ye a, se paske y ap kite bagay la fini nèt. Eben nou menm tou nou gon devwa. Nou gon devwa menm jan zansèt nou te fè a. Nou gon devwa pou nou fè yon revolisyon, pou nou kanpe, pou nou di non, ase, ase. Se la, se peyi nou, se lakay nou yo ye. Moun sa yo se etranje yo ye lakay nou. Nou te ba yo dwa vin lakay nou, se ase kounye a. Sa gen 217 lane nou fini, nou pa kapab ankò, nou kanpe. E se yon sèl jan. Jan w wè mizik lan di a, menm si se fizi m pou m pran, menm si se manchèt ma kenbe, menm si se galèt ma voye, men fòk nou goumen pou Ayiti. Fòk san koule pou Ayiti. Nou pap ka chita la a epi pou yo lonje anyen ba nou. Yo pap lonje anyen ba ou. Se goumen pou n al goumen. So sispann langaj lach la. Langaj k ap di an nou priye pou Ayiti a. Pa gen ankenn priyè k ka fè anyen pou Ayiti. Se pa priye zansèt nou yo te priye pou yo te soti nan lesklavaj. Priyè pa gen yon mèrd li ka regle pou nou. Sispann goumen antre nou menm nan. Goumen antre nou menm nan p ap regle anyen pou nou. Okontrè ènmi an se avanse l ap avanse sou nou. Lè l wè n ap goumen. Se taktik ènmi an sa mete lakay nou depi lontan, depi nan esklavaj, fè nou goumen len ak lòt. Pandan n ap goumen yo menm y ap piye, y ap vòlè. Y ap vòlè tè, y ap vòlè lò, y ap vòlè dyaman. Y ap vin mete baz militè nan peyi nou, y ap vin vòlè teritwa peyi ou pandan w ap goumen, pandan w ap goumen len a lòt. Sispann goumen. Depi nou wè n ap pale yon bagay, nou wè l soti pou l mennen goumen, pou l mennen divizyon, kanpe sou li. Pale de yon bagay pito ki ka benefisye nou, benefisye peyi nou. Se sa k rele konsyan. Lè w ap pale, w ap pale avèk yon lòt Ayisyen, gade premyèman pou w wè èske nou kanpe sou menm kan. Paske kounye a, kòm mwen di w, se pa yon kesyon de koulè, ènmi an, trèt lan, yo tèlman jwe nan sèvo nou, ou konprann, yo kapab itilize nenpòt nan nou menm pou yo detwi lòt la. Depi w wè moun nan montre w kote l kanpe, nan langaj li, nan pawòl li, jan l chita, aprann sa, aprann sa, wè moun sa, di a, se la entèl kanpe, m pa bezwen konnen si moun nan se yon vodouyizan, si l se yon kretyen, si l se whatever, ou konprann sa m di w lan? Paske bagay, pou mwen menm, sa bagay asasinasyon sa montre klè, li montre ke nou divize. Nan tout sèk nou divize, nan tout sèk. Ok, nou divize, nou pa gen menm langaj, nou pa menm vle menm bagay. Gen moun ki vle pou Ayiti libere, gen moun ki pa vle pou Ayiti libere. Menm si w ap pale tout pawòl anpil w ap pale a, gen moun ki pa vle pou Ayiti libere, ou ka wè sa nan langaj yo. Yo paske yo chita sou yon sèl bagay, y ap pale de sa k pase a, e kijan l pase, kijan l pa pase. Ou konprann sa m di w lan? Se tankou yon moun ki malad, epi li pa menm ap panse avèk gerizon, l ta renmen geri. Se pa sa l ap pale. L ap pale de maladi a sèlman, kijan maladi a te antre sou li, e ki sentòm maladi a, e dènye fwa li te santi tèl sentòm, men kijan sentòm nan te ye, la li fè yon disètasyon avèk sentòm yo. Ou konprann, li ka ba w tout bagay sentòm maladi a, depi kilè li te kòmanse, epi ou wè moun nan vin alèz nan maladi l. Li tèlman vin alèz nan maladi l, gerizon an se yon bagay ki vin lwen pou li, li vin pa ka panse avèk gerizon ankò, paske konsèp gerizon an vin yon ti jan fè l pè, li di, oh, si m geri la, m p ap malad ankò, oh, si m pa malad ankò, m p ap gen anyen pou m di non la, m renmen pale anpil, m renmen pale de maladi m. Ebyen, se sa nou vin ye lè nou vin enkonsyan. Nou vin kontan, nou vin alèz, nou vin alèz nan alyenasyon mantal la, nou vin alèz nan mizè ke yo mete nou an. Epi pandan nou nan mizè sa, n ap gade nou wè moun ki pran monopòl peyi a nan men yo, kòm mwen di w, moun ki soti nan lòt peyi yo, ki vin pran monopòl peyi a, ekonomikman ki vin pran. Kòman w ta vle yon peyi pou se 4 a 5 moun ki kòmsi m ta di w, ki ap dirije tout bagay, k ap domine ekonomikman, k ap domine tout ekonomi peyi a. Ou konprann, yon ti gwoup moun konsa, epi tout rès peyi a ap soufri akoz de yo. Men e pa menm ba w mezi, yon minimòm estanda de viv nan peyi a. Pa menm ba w minimòm, si yo te ba w, si yo te bay isi yon minimòm de estanda de viv nan peyi a, nou, ki lontan n kite moun sa an repo? Yo pa ba w minimòm. Ou konprann? So, kounya la, li lè, li tan, tout moun, tankou m ta di ou, mesye a, Barbecue, li ta sipoze itilize tout fòs ke l genyen pou l libere peyi a. Se sa k t ap fè l yon ewo. Se sa k t ap fè l yon ewo. Men nou pa vle pale pawòl sa yo. Nou pè pale pawòl ki ka libere nou tou. Nou pè. Yo fè nou pè. Yo tèlman fè nou pè, yo fè nou konnen, oh, fò pa menm gen revanj. Ou pa sipoze gen sa nan kè w. Ou konprann? Tou sa, se ènmi an k ap travay nan sèvo nou. K ap mete nou nan yon ond kote nou pa menm ka panse pou nou menm oze pou nou vle libere tèt nou. Tou sa se yo menm k ap travay sou nou konsa. Ou konprann? Men si nou pa fè sa, n ap rate yon gwo moman dan listwa. Kote w wè nou ye la, n ap rate yon gwo moman dan listwa paske li lè li tan pou nou libere Ayiti. E se kounye a pou nou libere Ayiti. Se pa demen, se pa lòt semèn, se kounye a. Kòmanse avèk pawòl nou. Si nou tout ap di menm pawòl la, si nou tout ap di nou vle menm bagay la, l ap kòmanse fè bri, l ap kòmanse fè yon seri de moun pè, l ap kòmanse fè yon seri de moun di, a! Moun sa yo te fè yon travay deja. Nou pa konn kilè y ap fè yon travay konsa ankò. On milat, on siwo libanè pa ta sipoze ap dòmi byen Ayiti pou l ap dòmi, pou l pa menm pè menm. Sou tè Desalin nan, nou pa t sipoze kite sa rive. Se pou moun sa yo te dòmi on je fèmen, on je ouvri. Okontrè, se leranvè. Se nou menm yo fè pa ka dòmi nan sou tè Desalin nan. Li lè pou nou chanje sa. Li lè pou nou chanje sa. Nou pa ka kontinye ap kite on peyi ap sibi echèk sa, ap kite on lòt jenerasyon ayisyen ap vini ankò. Lòt jenerasyon k ap vini yo, pitit pitit pa nou yo. Se nan mizè sa yo pral ye. Li p ap pi bon non, l ap pi mal pou yo. Li lè li tan pou nou rantre nan nou menm, pou nou vin konsyan, konsyan de eta nou, konsyan de reyalite nou. Sispann ba tèt nou manti ke nou lib. Nou pa lib, nou se esklav sou tè nou, nou se esklav sou tè Desalin te kite pou nou an, nou se esklav. Epi moun sa yo ap mache sou nou, y ap mache nan peyi nou, yo alèz, yo nan plaj, yo nan bèl kay yo. Lajan yo ap mete de kote, lwen pou jenerasyon pa yo k ap vini. Lajan yo al nan peyi yo pou jenerasyon pa yo k ap vini. E nou menm, jan Desalin te di a, e nou menm, e pou pitit Afriken yo, e pou pitit Dafrik yo, sa y ap jwenn? Se pou sa wi Desalin te mouri. M ta renmen Babekyou mande siwo libanè yo, e pitit Sise Solèy yo, pitit Matisan yo, kisa y ap jwenn yo menm? Li konn moun sa yo byen, li konn moun sa yo, li konn eta moun Matisan yo, li konn eta moun Site Solèy yo. Si l bezwen tounen yon ewo, paske mouri pou mouri, l ap mouri kanmenm. Se konsa sistèm nan ye, l pral manje l. Li pral manje l talè, l ap tann lè a pwopis pou l manje l. Men l ap manje l kanmenm. Si l panse gen yon jan pou l sòti nan bagay sa a, ke l p ap mouri, ou mèt di l, mwen di se manti, e l konn sa tou. Li konn sa, li sipoze konn sa. Si l nan geng, li sipoze konn sa. Se konsa sistèm nan toujou fè moun. Rantre, fè w sal kò w, epi apre sa l moutre w, li vire w, mete w nan glas, li mete yon glas devan w, li di w pa wè ki jan w sal. Li di w wè jan w sal la, pa gen moun ki pral ka fè anyen pou ou, m pral elimine w. Se sa l ap ye. Donk li lè, epi nou menm tou, lè ke yon mesaj konsa ta soti deyò a, lè ke nou yon moun konsa ta vle fè yon bagay konsa, se pa lè sa pou n al ouvri bouch nou, pou n al fè konnen ke o moun sa se yon gang li ye, li pa gen dwa sa, li pa gen dwa fè sa l ap fè a, li pa jis. Ki kote nou soti avèk konsepsyon jistis nou an? Ou konn kote konsepsyon jistis nou soti? Nan men menm ènmi k ap domine nou an, menm ènmi k ap oprese nou an, li fè nou konprann yon konsepsyon jistis, yonn ki pou pa janm libere w. Paske jistis pa l la, li menm jan l konprann jistis li menm, li pa menm avèk ou menm. Jistis pa l la di l, li gen dwa rantre lakay ou, li gen dwa vòlè tè, an 1915 li te vini, li gen dwa okipe w, li gen dwa al nan palè a, li pran tout lò, tout lò w, tout sa w genyen, li vin met lakay li, oke? Li gen dwa mete moun an esklavaj, men ki jan l konprann jistis. Alò ou menm si w al fè on erè, w al konprann jistis jan l te ba ou l la, kon di moun yo, sa p ap bon pou ou. M regrèt sa pou ou. Jistis se sa w wè Desalin te fè a. Se sa k fè w wè, apre anperè a te mouri, yo pa t menm te ka lonmen non l sou zile a. Jous kounye a, blan an pè non Desalin nan. Pou jous kon m ap pale avèk ou a, 217 lane apre, li pè l. Paske se yon nèg ki te sote lemond. E pou l te sote lemond, li te fè yon zak ki te radikal. Li pa t fè yon zak tankou moun yo fè l konnen men sa jistis ye. Paske li di moun yo di m se men sa k jistis lan, epi jistis lan pou moun sa yo, se mete chenn nan pye moun. Oke? Se boule moun tou vivan. Se sa k te jistis pou moun sa yo. Lè w wè blan di w konsa, nan lanfè w prale si w pa fè yon seri de bagay, si w fè yon seri de bagay. Ou pa, sa w pa reyalize a, se ke li te mete lanfè, lanfè a se la a li ye. Li boule moun tou vivan deja, li boule zansèt ou tou vivan deja. Se sa k lanfè a, boule tou vivan. Ou pa bezwen pè, pa gen yon lòt kote k gen lanfè. Se la a kote w wè l mete w la a kounye a la, se li k lanfè. Oke? Donk, konsepsyon jistis krisyanis lan di, ret lach, pa revanje w, pa pran jistis ou, pa pran zam ou, pa defann tèt ou. Se sa k jistis pou nou menm. Se sa yo fè nou konprann ki jistis. Se pa sa k jistis pou yo, e se pa sa k jistis inivèsèl la. Jistis inivèsèl la di ke si ke ou an gè, ou gen dwa pou defann tèt ou. Si yon moun anpeche w manje, non sèlman fò w anpeche moun sa kaka, fò w elimine moun sa. Paske si w pa elimine l, w ap toujou ap panse ki lè moun sa ap tounen pou l vin anpeche w manje ankò. Li lè, li tan pou nou sispann avèk panse ke, oh, moun sa yo twò wo, moun sa yo gen zam, moun sa yo sesi, se pa sa. Se yon konpòteman li ye okòmansman, se yon konpòteman pou nou pran. E pou nou pran konpòteman sa, fò nou retounen nan zansèt nou, fò nou retounen chita nan nou menm, fò nou al ranmase tout bagay nou te jete yo, tout bagay yo te di nou k pa bon yo, se li pou n al ranmase, paske sa yo ba nou, men sa yo ba nou, oke? Yo fè nou jete ewo nou yo, epi yo ba nou yon istwa ki pa sanble avèk nou. Yo ba yon istwa ki pou afebli nou. Yo ba ni labib, yo ba nou labib ki pou afebli nou, ki fè nou, ki pou vin fè nou sòt, ki pou vin fè nou pa ka panse, ki pou vin fè nou pa ka fè analiz kritik, ki pou vin fè nou lach, ki pou vin fè nou panse heureuse e sa k pov an espri, paske syèl la se avèk yo l apatyen. O wi li, ou pral nan syèl paske w pov an espri? Non. Yo te di w bagay sa a, se pou yo ta ka vin fè piyay lakay ou, pou yo te ka pran tout sa w genyen, tout sa w ye. E tou sa w wè lakay ou yo demonize, lakay yo se li menm y ap, yo fè lajan avèk li. Tou sa yo di w k pa t bon lakay ou. Jan ke w pale, jan ke w ye, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka antre nan ou menm pou defann tèt ou. Paske pou w antre nan ou menm, se yon Afriken ke nou ye. Se yon pèp, pèp nwa, se yon pèp, e Lafrik, se Afriken ke w ye. Si ke w santi w pa alèz, ou wont pou Afriken, se deja defiyan sa. Sa vle di se lòt egregò a ke w ap nouri. Egregò ewopeyen an, egregò Jezikri a, fo Jezikri a, se li menm ankò k ap oprese w. Tout tan w nan egregò sa a, se bat w ap bat tèt ou, se zam kont tèt ou, se pout ponya w ap bay tèt ou pou kont ou ankò. Paske se ou k pote tèt ou ba yo. Li lè, li tan, si nou bezwen kanpe, se pou n kanpe nan zansèt nou. Se pou n kanpe nan sa nou ye tout bon an. Al chache pou wè sa w ye tout bon an. Al poze tèt ou kesyon pou wè sa w ye tout bon an. Èske se li menm ki demon an vrèman vre? Èske se sa w ye tout bon an ki demon an? Non, se sa yo ba ou a k demon, paske sa yo ba ou a l pote mizè lakay ou. Relijyon pote mizè anndan lakay nou. Relijyon fè nou lach. Se sa relijyon pote ba nou. Relijyon vin divize nou. Si m ta di yon Ayisyen men ap fè yon seremoni Bwa Kayiman la a, l ap di m li pa prale paske l pa gen dwa ale paske se bagay sal. Se sa relijyon pote ba nou. Tandiske li menm, lòt yo, yo pa menm pratike relijyon ke yo pote ba ou a. Paske lè w gade, yo tout, yo tout gen zam lakay yo, yo tout ap vann zam nan tout peyi a, nan tout lemond. Se konsa yo fè lajan. Alò kote, kote, kote bagay Jezikri ki te di yo, ki te di yo, e, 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 eme, eme, eme pwochen w nan menm jan w renmen, e, e, Jezikri, bagay konsa, jan, menm jan w renmen Bondye. Kot pawòl sa yo menm? Kijan yo fè a pawòl sa a? Lè w ap, lè w ansanm avèk ou, kijan w wè pawòl sa a vin fèt? Ou wè, ou wè pawòl sa a soti byen pou ou? Li pa soti byen pou ou e li p ap janm soti byen pou ou. Paske pawòl sa a pa t fèt pou ou. Pawòl sa a te fèt pou l te domine w, ou menm w al antre ladan l. Se paske w al antre ladan l wi kounye a l ka domine w. Li pa ta sipoze ka domine w non, men w al antre ladan l. W al gade sa k genyen ladan l, sa k bon ladan l. Kounye a w menm vin ap panse ke w kapab, ou kapab solisyone pwoblèm lakay ou avèk pawòl sa. Pawòl sa pa t fèt pou ou. Li pa gen dwa janm solisyone pwoblèm ann Ayiti. Kèlkeswa moun ki vin sou pouvwa a, kèlkeswa prezidan k vin gen an, li p ap kapab retire nou nan mizè nou ye a, paske se nan menm sistèm nan l ap antre. Se menm yo menm nan. Se menm yo menm anlè a ankò k ap peye moun, k ap mete moun, se menm yo menm nan. Ou konprann? Ban m wè sa nou di la. Yo ba nou Nouvo Testaman an, epi yo menm yo pa fonksyone sou Ansyen Testaman. M pa bezwen konn ki testaman l ye, e Sendy. Kèlkeswa testaman an, li pa pawòl nou. Nou pa, relijyon gen 7000 an sèlman dans le monde. Nou menm an Afrik, nou soti, nou gen plis ke 30 000 an sou tè a. Kisa k te sou tè a avan relijyon? Ou konprann? Espirityalite afriken an, li pa gen anyen pou l wè avèk yon Bondye ke yo kapab dekri. Bondye se yon bagay, I mean, Dye a, Dye inivèsèl la, se ou menm ki pral gen yon relasyon avèk li, ki pral nan tèt pa w, ki pral imajine kisa l ye, jan l ye, si l gen non, si l pa gen non, si l fanm, si l gason. Se pa sa, se sa k espirityalite. Nou vin rantre nan tout sòs ki pa pa nou. Nou vin rantre nan tout sòs ki pa pa nou. Epi kounye a la nou panse nou pral gen fòs pou nou bat moun. Kote nou pral jwenn fòs sa a? Se nan bagay nou, se nan menm bagay pa yo ke nou ye. Nan menm bagay pa yo. So, kèlkeswa sa, si yon moun ba w zam, li pa mete an, li ba w zam, li pa mete ankenn boulèt ladan l. Li pa mete ankenn bal ladan l. Li ba w zam. Epi kounye a la w ap mache avèk zam nan epi w di m pral tire w. M pral tire w. Moun nan di ok, ha, ale non, tire m. Paske l konnen ou pa gen ankenn bal ladan l. Ke w pral fè tire l la la. Ebyen se sa relijyon an ye. Se yon fo zam, li pa gen anyen ladan l, epi yo fè w konnen se li menm ki pral libere w. Se sèl vodou an ki ka libere nou. Men, fò nou pa fè ipokrizi avèk vodou an. Vodou an, li pa nan ipokrizi, ou konprann? Sispann ap pale de Krishna, sispann ap pale de lòt dye ke yo ba nou, sispann pale de Jezikri, sispann pale de tout lòt relijyon, yo tout se nan vodou a yo soti, yo tout se vodou a yo rantre ladan l, yo pran yon ti moso ladan l, yon 10 pousan, epi al fè afè pa yo, epi kounye a wè afè ap byen regle konsa. Imajine w vodou an se 100 pousan pa nou, ok? Nou konnen l 100 pousan. M konnen gen moun ki pral di, nou men vodou a se pou tout, e pou limanite li ye. Wi, l pou limanite, men nou menm nou gon spesyal ladan. Nou konn poukisa yo ba yo spesyal la? Yo t ap fè yon spesyal. Ou konn poukisa yo ba nou spesyal la? Poutèt lesklavaj. Pou sa nou pase nan lesklavaj. Ok? Pou sa nou pase a, nou vin pran vodou a, nou vin antre ladan l, nou vin fè l tounen yon lòt bagay. Enben sa, sa pa nou li ye. Sa se pou Ayisyen li ye. Bon, m pa menm wè, men vodou an Afrik la, li son lòt afè. Li se vodou tou wi, men li son lòt kalite vodou. Pa nou an, se pa nou natif natal. Se nou k fè li. Se avèk men nou nou fè li. Paske zansèt nou yo te nan lesklavaj. Yo te oblije chache nan yo menm. Ki jan yo pral soti nan bagay sa? Ki jan pou yo fon, pou yo met yon bagay sou men ki pou ede yo? Se la vodou ayisyen an soti. Alò jodi an, nou wont li. Nou jete l. Nou jete zansèt nou yo. Epi nou pa wè relasyon an, ou jete tèt ou, ou jete zansèt ou, ou jete tèt ou. Ou jete tèt ou, nenpòt moun gen dwa vin ranmase w kounye a la. E nenpòt moun lè l vin ranmase w, li ka fè w fè sa l vle, li ka fè sa l vle avèk ou. Paske w pa gen mèt. Ou se yon moun ki san mèt. Si w san mèt, yo ka fè w, yo ka ba w diferan mèt. Menm jan lè n te nan esklavaj la, yo te konn vin achte nou, epi yo pran nou, yo ba ou non mèt ou a. Se sa w, e la w ye la ankò nan yon lòt fòm. Kòm mwen di w se neyokolonyalis li ye. Ok? Paske w pa konn tèt ou. Ou antre nan tout sòs paske w pa konn tèt ou. E lè yon moun ap eseye montre w pou di w men ou, men ou wi, men kote w soti wi, men ki moun ou ye, ou vle manje moun sa. Paske w tèlman pa konn tèt ou, ou vle manje moun sa. Donk, si nou pa soti pou nou gen yon, pou nou chanje, pou nou vin konsyan, pou nou sove Ayiti, Ayiti ap peri, oubyen pitit nou k ap vini ap tounen, ap nan, kontinye nan esklavaj, paske nou refize pran konsyans de tèt nou. Sa nou te jete a, se li menm menm pou n al ranmase. Se li menm pou n al gade poukisa nou te jete l, paske se yon moun ki te di w jete l, ou pa t janm te gade l lè w te jete l la. Tout Ayisyen ta sipoze di konsa, men wi, m pa t janm gade l, yo di m jete l, m annik jete l. Men kite m al gade. Yo pa menm vle al gade paske yo di w m pè. Pandansetan, ou wè pandan Ayisyen pa vle aksepte vodou a, li di w l pa vle aksepte vodou paske bay vodou e bagay demonik, li pa vle, li pa vle al, al fè, al, you know, fè, kòman yo di sa, idolatry. Li pa vle al worship, e m bliye mo a. Li pa vle al pran kenn dye, li pa vle fo dye, li pa vle al worship demon. L ap ba w tout pawòl sa yo. Ou wè pi gwo demon ke ou menm, ke nou menm Ayisyen n ap worship chak jou, nou pa menm konn sa menm. Pi gwo demon n ap worship, nou worship li chak jou. Dayè, ou pa menm gen dwa menm pou sou tè a la kounye a, nan mond sa nou ye a. Si w pa yon moun ki konsyan, e lè m di konsyan, m pa di w ti konsyan non, m ap pale w gwo konsyan. Si w pa yon moun ki konsyan, konn kiyès ou ye, ki kote w soti, kote pye w ye, ou se yon moun non sèlman demon an gentan lakay ou, non sèlman ou menm ou gentan ap venere demon an, san ke w pa konnen. E se li menm ankò ki mennen mond sa, se li menm k ap mennen tout vi w, se li menm k ap mennen tout fanmi w, se li, se sa l ap fè. Menm si w wè w pral legliz, se li la tou. Se okontrè, se li menm menm ki legliz la. Epi yo fè w konnen se legliz la pou vini, pou ba. Pandansetan se vodou an ki te libere w, se li menm sèlman ki ka libere w. Se sèl li menm ki kapab libere w. Nou deja, nou tout deja ap adore vodou a, menm mo m t ap chache a. Nou tout deja ap adore fo dye a. Wè, e pa legliz sèlman pou ale pou adore l. Tout sa l ap fè, se sivilizasyon l ke l te bati konsa. Se egregò l ke l te bati konsa. Li bati egregò l pou vin venere l, pou vin ba l fòs, pou vin ba l enèji w. Se konsa mond lan mache. Sispann panse avèk bagay Dye nan yon fo Jezikri k ap vin sove w. Se konsa mond lan mache. Se yon mond denèji, se yon batay denèji k la. Se fo Jezikri a ke Ogou Feray ki se Desalin, Janjak Desalin te bat lè sa a. Napoléon Bonaparte se Jezikri l te, se te fòm Jezikri l te vini wi. Se vini l te vini mete, kenbe nou nan esklavaj wi. Se Ogou Feray Janjak Desalin ki vin retire nou wi, retire chèn nan nan pye nou wi, ki fè m ka chita la m ap pale avèk ou kounye a la wi. Alò lè w tounen nan egregò sa kounye a la, w ap venere l, w ap adore l ankò. Kijan w pral fè libere tèt ou la? Ou p ap ka libere tèt ou. E se paske ou konnen ke si w te ret nan vodou an, ou t ap ka libere tèt ou. Ou pa t ap menm te ka vin esklav yo. Se sa k fè yo premye bagay yo fè, lè nou sot nan esklavaj, premye bagay yo fè, yo tiye anperè a. Epi apre sa, yo ranmase Konkòda 1860 lan, Konkòda de Damyen an, yo vin mennen l lakay ou, ki vin mete krisyanis lan anndan lakay ou ankò, vin mete legliz, tout bagay sa yo, epi se bagay sa ki vin fè nou nan tout mizè sa nou ye kounye a la a. Legliz, pou nou ta fè yon revolisyon, vrè revolisyon an, se boule tout bib, boule tout legliz nan peyi a. Si nou bagay nou bezwen boule, sèt fwa si se pou pèp lan boule legliz yo, paske se legliz lan ki kite nou nan esklavaj, se li menm ki mete sèvo nou, mare sèvo nou, ki fè nou pa ka kanpe, se li ki fè nou lach. Se li ki fè nou lach. Se pou sa Vatikan an mete legliz nan peyi w, se pou sa. Se yon fason pou l ka kenbe w, pou l konn tou sa k ap pase lakay ou, pou l konnen ki jan w panse, ki konsepsyon w gen lakay ou, èske w se yon moun ki vle lib vrèman vre, oubyen w dakò jan w ye a. E anpil nan nou gentan dakò jan nou ye a, e sa k fè nou alèz ladan l. Men kisa w pral kite pou pitit ou? Se plis mizè sa a ou pral kite pou pitit ou. Esklavaj, se pou sa w pral kite pou pitit ou, wi. Li lè li tan pou nou kòmanse panse kòm pèp, e pa kòm endividi non, kòm pèp, kisa, ki eritaj n ap kite pou sa k ap vini yo? Kòm pèp, kisa n ap kite pou sa k ap vini yo? Paske se konsa, se konsa sa ye. Sendy di, yonn nan pi gwo pwoblèm, se paske edikasyon nan men pwòp lènmi zansèt yo te konbat, se yon wont. Bon, li son wont, men li son plan, son plan ke yo te fè, se ton konbit ke yo te fè pou yo te met sa sou pye, se pa yon bagay ki fèt pa aza, son bagay ki te byen panse, epi yo mete l, yo di si ke, yo p ap gen chenn nan pye yo non, men nou pral di yo kisa ki istwa yo. Nou pral pale yo de istwa yo. Epi apre sa, nou pral evanjelize yo, ok? Nou pral evanjelize yo pou nou fè yo konnen kijan pou yo panse, kijan pou konsepsyon yo ye. Ou konprann? E se sa yo fè nou. Se sa k fè konsepsyon nou, menm mwen menm k ap pale avèk ou la, pafwa m di yon pawòl, epi m reyalize pawòl mwen di an se yon pawòl m sot di kont tèt mwen ankò. Ok? Lòtrejou, tout tan m ap pale, m konn ap di ti nèg, ti nèg. A, m di ti nèg nwa sa, ti nèg nwa sa. Epi lòtrejou, gon moun k ap pale avèk mwen, li di non, fò pa di ti nèg. Paske ti an, li gon, sa vle di nan tèt mwen, byen ke m ap di l, m panse m p ap di anyen ki negatif, men nan sans, m pa janm di ti blan. Ou wè sa m ap di w la? M pa janm di ti blan. Poukisa m pa janm di ti blan? Sa vle di yo gentan antre nan sèvo sa, yo gentan fè m alèz pou m di ti nèg lan san m pa panse. Men, m pa ka di ti blan, paske blan gentan met nan tèt mwen. Nan tout edikasyon ke l ban mwen, m t al lekòl li, li fè m konnen ki moun mwen ye. Ou konprann sa m di w lan, byen ke m pa al legliz, m pa yon moun ki relijye, men kanmenm m t al lekòl li, m nan sosyete li, m nan mòd de vi li, se li menm k ap di m kijan pou m viv, se li menm ki ban m yon amalgam de mòd de vi. So, se de li m viv. Li fè m konnen ladan l ke nèg se ti. M ka met ti devan nèg. Eben, se lè moun nan di m sa lòtrejou an, m vin panse, epi m di, men se vre. Kounye a m oblije, m ap fè anpil efò. M ap fè anpil efò pou sa pa janm sot nan bouch mwen. Se sa k rele vin konsyan. Lè w vin konn yon bagay, lè w vin konprann yon bagay, ou pa itilize l ankò paske se yon zam li ye kont ou menm. Ou konprann? Donk, edikasyon yo ba nou an, yo ba nou edikasyon pou nou te rive kote w wè nou rive la a. Sa vle di, si w konn sa kounye a la a, ou konn edikasyon, se yon edikasyon yo te ba w pou rive kote w ye la a. Si w kontinye nan wout sa a, avèk menm edikasyon sa a, paske kounye a la ou di, o, wi m ka konprann ke edikasyon yo te ban mwen an li pa bon pou mwen, men mezanmi, sa vle di pou m jete tout bagay, o, ki, m konn pale fransè m deja, kisa, sa m pral fè la, bon, ki moun mwen ye, m pa ka, m pral pèdi la. Non, se pa konsa pou w wè l. Okontrè, se pou w wè l, ou ka itilize menm zam ènmi an te ba ou a kont li. Jwè m sot ap di w la pou Barbecue pran zam nan epi l vire l, olye l te mete l sou nou menm nan Matisan, sou nou menm nan Site Solèy, vire bouch zam nan, mete l anwo a, voye l, voye l, al, al kont moun anwo yo, moun ki fè nou pa ka viv lan. Al itilize zam nan kont yo menm, al fè yon revolisyon avèk yo menm. Al kòmanse revolisyon an la a. E si l ta fè zak sa a, Kwè m si w vle, si l ta fè zak sa a, pèp la t ap kanpe avè l. Pèp la t ap pran manchèt li. Pèp la t ap pran galèt li, li t ap kanpe avè l. Anpil nan nou t ap mouri, wi. Anpil nan nou t ap mouri. Konsa tou, nou t ap retire moun sa yo sou tè sa a. Paske se yo menm ki mennen lamizè anndan lakay nou. Li lè pou moun sa yo ba nou peyi a. Li lè pou n ap panse, li lè pou nou sispann panse tou ke nou ka viv avèk moun sa yo bò kote nou. Sa se yon lòt erè ankò n ap fè nan pawòl nou, nan langaj nou. Lè n ap di, a, Milè te gen peyi a wi, a, nèg yo fin pran peyi a nan men nou, ba, you know, ou on reziyasyon. On reziyasyon, poukisa pou n ap reziye nou nan bagay konsa? Ou konnen on moun lakay ou, li pa moun lakay ou, li vin pran peyi ou, epi ou menm ou alèz pou w ap menm di l menm. Se yon bagay ki pa ta sipoze janm sot nan bouch nou. Kòm mwen di w, nou ta sipoze fè moun sa yo pa ka dòmi lèswa. M pa bezwen konn ki zam yo genyen, m pa bezwen konn konbyen gang k ap veye yo, ta sipoze pa ka dòmi lèswa. Paske fò yo ta gon, pou n ta vin met nan yo menm. Pou n ta vin met nan yo menm. N ap vin pran w kanmenm. Nou pa pran w jodi, nou pa pran w demen, men nou sou ou, n ap vin pran w. Se mesaj sa n ta sipoze bay moun sa yo. Moise di, the main problem that we have is the fact that our best treasures in Haiti, the best in Haiti do not stay in Haiti after they finish the rhetoric and great philosophy, because there are no opportunities in Haiti, they will not get a good job. Wi! Eben, men tout bagay sa, se on bagay ki byen, on konplo byen fè, se on fason pou ke nou ka kite peyi a pou yo. Se sa! Chak fwa nou fin fè ti klas, menm si se ti klas ki p ap vrèman al itil nou anyen, lè m di w itil nou anyen, nan sans itil, kòm on èt, kòm nou menm Ayisyen, pou n ta kanpe on kote, pou n ta fyè de, pou n Ayisyen. Pou n fyè pou n Ayisyen, fò n fyè pou zansèt nou yo, fò n fyè tout nou menm. Se sa k fè w wè, vodou an se nou menm li ye, se nou k vodou a, vodou an nan tout Ayisyen, ou pa ka retire l. Lè w pral goumen avèk vodou an k nan ou menm nan pou retire l la, se la a gè a kòmanse. Gè a gentan kòmanse avè w. Yo mete w nan esklavaj wi, men ou vin met tèt ou nan lòt gè la paske ou vin ap goumen avèk sa w ye. E se li menm ki ta sipoze fè w fyè. Se li menm, lè yo di Jean Jacques Dessalines, pou ta tèlman fyè. Ou konprann? Se pa paske w se, non sèlman w se premyè repiblik nwa, ou dakò ke w fyè ou premyè repiblik nwa, men an menm tan, jan ke w te pase pou te vin premyè repiblik nwa la, ou pa renmen l. Ou vin wè w gon kontradiksyon lakay ou la. Ou gon kontradiksyon. Enben yo menm, se sa k fè yo mete sistèm nan konsa, lè w fin fè ti lekòl ou, lè w fin fè yon ti bagay, ou pa ka jwenn travay, ou oblije kite peyi a. Lè w kite peyi a, kounye a ou vin anrichi lòt sivilizasyon, ou vin anrichi lòt peyi, ou vin pote bon talan w, bon kilti ou, bon bagay ou bay moun sa yo, yo ba w yon ti kal kòb tou piti, yon ti bagay tou piti, tou piti, tou piti nan sa vrèman ke w vo a. Ou konprann sa m di w lan? Epi kounye a la, moun ki rete dèyè yo, yo menm, yo plis ka manipile moun sa yo paske moun sa yo vin pi fèb. Yo menm, yo pa t menm, ou menm ou te gentan fè klas, yo menm yo pa t menm fè klas menm. Ou konprann sa m di w lan? Yo pa konn anyen ditou. Paske, e si w pa al nan ti bout istwa Dayiti an, ou pa konn anyen, menm ti sa yo mete k pa bon an, ou p ap menm konnen l menm si w pa al lekòl. Pandansetan, nan peyi nou, l pa ta sipoze konsa. On Ayisyen pa sipoze edike pou l konn istwa l. On Ayisyen te mèt te analfabèt, li te sipoze konn istwa li, istwa zansèt li, istwa kote l soti, nòmalman. Nou ta sipoze kounye a, nou te sipoze ap fè konbit. Lontan, m sonje lè n t Ayiti, lè televizyon te fèk vini, moun te konn met, yo te konn met televizyon nan zòn yo, deyò a, pou moun yo al gade. Nou ta sipoze ap fè bagay sa, pa nan televizyon sèlman non, nou te sipoze tout chita ap edike moun ki analfabèt yo, istwa yo. Se pa, e pa jis moutre yo kijan pou yo pale franse. Non, istwa. Pou kounye a la, nan gè nou ye la, tout moun, se istwa yo pou n al korije sa yo te konprann ki pa sa. Ke Desalin, sa vrè mo bosal vle di? Sa vrè mo bosal vle di? Sa vrè mo dyab la vle di? Ki vrè siyifikasyon dyab? Ki vrè siyifikasyon bosal? Ki vrè siyifikasyon bouzen? Ki kote mo sa yo soti? Ki vrè siyifikasyon baka? Tout mo sa yo nou mal konprann yo. Paske yo vire, yo fè on jwèt avèk nou, yo vire bagay la, yo ba nou le ranvè. E se mo sa yo, se mo ki te libere nou. Al tcheke pou wè sa m ap di w la si w wè se pa vre. Se yo ki te libere nou, se moun sa yo ki te libere nou, baka yo, bouzen yo, bosal yo, se yo ki te libere nou. Men kounye a n ap pale avèk langaj nou, n ap itilize mo sa yo kont menm moun sa yo ankò. Ah, Desalin se yon bosal, yon vye non. Ah, gad kijan yon nèg bosal. Lè nou di gad kijan yon nèg bosal, nou vle di gad kijan yon nèg, se yon bagay negatif. Donk, si kounye a la, anperè ki te libere w nan peyi w la, kounye a la ki w ap, lè w pale de yon moun, moun nan bosal menm jan avèk li, se yon vye bagay. Ou wè ki tout fòs ou bay lòt sivilizasyon an sou ou, lòt pèp k ap domine w, ou wè tout fòs ou ba li, sa sèlman langaj la, enèji sa, li vin kont ou ankò, paske ou voye l sou frè w, ou fè frè a konnen l se yon bosal, e ou fè l konnen bosal la se yon vye bagay. Li menm li resevwa l konsa tou, ke l se yon vye bagay. Ebyen jodi a, li vye bagay. Se sa k fè yo ka manipile l, paske li santi l enferyè devan moun sa yo, moun sa yo ki dizon di se dye yo ye nan mond lan. Li vin santi l enferyè. Li vin pa gen fòs. Li vin pa ka batay. Si vin gon batay ki parèt pou l ta fè, li pa ka leve manchèt la. Paske l gentan met nan tèt li konsepsyon bosal la, si l bosal tankou Desalin, se yon vye bagay. Pandansetan, se bosal la ki te retire nou nan lesklavaj. Se bouzen yo ki te retire nou nan lesklavaj. Bouzen yo, se te moun, se tankou espyonaj ke yo te ye. Se te tout yon tip de moun tankou jan w wè CIA a ye kounye a la, li ka voye moun ann Ayiti ki pale kreyòl menm jan avèk ou, ki gen menm koulè avèk ou, ki parèt se yon Ayisyen menm jan avèk ou. Pandansetan, se yon espyonaj ke l ye, li bezwen konnen sa k ap pase nan peyi w, se sa l vin konnen, se sa moun bouzen yo te konn fè nan koloni an. Lè blan, lè fransè a, lè mèt esklav lan chita l ap manje, bouzen an l al pote te ba li, bay pandan l ap mete te a, l ap tande sa k ap pase, li bezwen pawòl, kisa y ap pale la? Epi l pran pawòl sa, li pote l bay gwo jeneral yo, men sa y ap fè, men sa yo t ap pale, men sa yo t ap di, se sa moun sa yo te ye. Epi jodi a n ap desann yo, n ap desann yo, nou fè konnen se vye moun ke yo te ye. Ou pa ta ka rive pi lwen nan sivilizasyon pa w la si se konsa w panse. Tout tan w rete nan egregò moun sa yo, e se egregò pa yo a, egregò fo Jezikri a, egregò e sipremasi blanch lan, se li menm ki vle gouvène tout mond lan, men l bezwen enèji nou. Li pa ka fè l san enèji w non. Pou l jwenn enèji w kounye a, se pou l mennen w nan egregò pa l la pou vin sèvi l nòmalman. Ou panse se yon aza ke nou menm nwa, nou pa ka gade blan au blanc des yeux konsa, nou pa ka gade l nan zye? Gon bagay sikolojik gentan fèt, paske si Dye ke w ap sèvi a, Dye a, se yon Dye blan ke l ye, l pa sanble avèk ou. Sa deja montre ke w enferyè. M pa bezwen konn sa w panse nan tèt ou. Ou ka di, oh, mwen menm m pa panse m enferyè. Wi, m konnen gen anpil nan nou k pral di sa. Men kite m di w, nan soubkonsyan ou, ou santi w enferyè. Paske Dye a blan, Bib lan pa janm mete w nan Bib lan. Ou pa janm wè tèt ou nan Bib lan. Lè w resi wè tèt ou nan Bib lan, yo fè w konnen w modi ladan l. Yo fè w konnen gen po debèn, po nwa, ki soti ann Afrik, sè ke ou enferyè. Ou dakò avèk bagay sa a toujou. Ou fin li yon Bib, wi, li di w bagay sa a, wi, ou gade koulè w, ou wè w nwa, epi ou di, ok, m ap kontinye li toujou, m ap kontinye antre nan relijyon sa a toujou. Men se tou nòmal kounye a la a. Lè se menm blan sa a ki se li menm ki bòs ou nan travay, lè se menm li menm ki nan yon lòt pozisyon anwo ke ou menm, w ap toujou pè l, ou p ap ka gade l. E dye w li ye. Se sa l di w se li pou fè. Ou se esklav li vrèman vre. Nan sans sa. E pa lè chenn nan nan pye w non. Ou esklav li depi nan panse w, depi nan konsepsyon w. Ou dakò avèk lesklavaj la depi la. Enben, si w dakò avèk lesklavaj la, ke w pral fè goumen avèk li nan menm Bib sa, nan menm Dye sa, pou w pral kounye a mande fo Dye l la pou l vin, pou l vin libere w. Ke l pral fè fè sa la? Enben, lè l libere w la la, e li menm ki te kreye Dye l la, e li menm ki te kreye fo Dye l la pou l te ka mete w nan esklavaj la, e mèt li, ki moun ki pral, ki moun ki pral ede mèt li? Dye a pa ka pou lè, tou lè de non. Li pa ka pou tou lè de. Premyèman, li fo. Dezyèmman, se li ki te kreye l. Ok? Pou l te mete w an esklavaj. So kounye a la, kijan kounye a la ou vle pou Dye l la vin retire w nan esklavaj? Ou wè sa fè sans? Li pa fè sans ditou. Men pou w ta konprann bagay sa, fò w ta fè yon ti analiz kritik, yonn. Dezyèmman, fò w ta konn istwa w. Ou konprann? Se pa pou dan griyen relijyon di w pinga w li tout bagay. Ou wè relijyon di w se yon sèl liv pou li, kanpe sou Bib lan. Lè w pa konprann yon bagay, li di w al nan tèl vèsè w ap jwenn li. W ap li yon vèsè wi, ou pa konprann yon bagay. Ou ta sipoze rale yon liv istorik, yon bagay etnoloji, yon bagay akeyoloji pou ta di bon, yo di an 1700, yo di an 2000 konbyen, tèl, an 1500 avan Jezikri tèl bagay te rive. Ebyen kite m al gade sa k t ap pase nan listwa. Kisa k t ap pase nan listwa nan zòn sa a, nan lè sa a? Te mwen ki relevans, redevans li genyen avèk sa m ap li nan Bib lan. Yo di w non. Si w ap li Matye, vèsè 2, ou pa konprann Matye, se pou w ale nan Women, tèl bagay pou w al konprann sa k nan Matye a. Ou pa wè se yon jwèt yo jwe avèk ou? Sa vle di, tout tripotaj la, men kijan w ap fè a tripotaj la? Ou toujou nan won avèk tripotaj la. Ou pa ka soti ladan l. Se yon teyat li ye. Ou pa ka soti nan teyat la. Apre yon tan, imajine w apre yon tan, yon sèvo, yon sèvo se pi gwo ògàn nan inivè la, sèvo sa w pran l pou yon grenn liv w ap fè vire, w ap vire won ladan l tout tan, w ap vire, epi ki w pral fè soti? Ou pa ka soti, ou pa gen pòt pou soti, ou vin yon moun, ou vin yon moun, ou vin yon wobo, ou vin pi mal ke yon wobo. Ou konn sa k fè w pi mal ke yon wobo? Pase yon wobo, yo byen, yo mete l pou l itil. Pou l fè yon bagay, pou l itil. Menm wobo a, alafen, li santi, wi, m fè tèl bagay, paske se yon wobo m ye, m sipoze fè tèl bagay, m sot fè tèl bagay, m santi m byen. Ou menm, ou pa gen anyen ou ka fè pou tèt ou avèk sa yo ba ou a. Li pa fouti, ou pa fouti santi w byen. Si w di w santi w byen, e manti w ap bay tèt ou. W ap bay tèt ou manti paske w ap kite pitit pitit ou k ap vini nan esklavaj. Pitit pitit ou ap vini yo gen pou y al soufri. M pa bezwen konn kisa sistèm sa a ofri w pou l fè w santi w byen kounye a la. Kèlkeswa sa w wè l ba ou a, se vann w ap vann sa yo rele w ap vann nanm ou. Se sa k rele, se sa k rele vann nanm nan. Yo fè w konnen vann nanm nan, se yon bagay nan vodou ki pa bon, w al vann nanm ou. Pa bliye m di w, se menm bagay pa w la yo pran, yo repackage li, yo ba ou l ankò. Vann nanm nan vle di ou remèt yo tout enèji w, ou remèt yo tout ou menm, ou dakò avèk tout manti yo ba ou, ou viv jan yo di w viv lan, ou pa kesyone anyen, ou pa poze ankenn kesyon. Yo di w fè isi, ou fè isi. Yo di w viv, leve, al travay. Epi apre 50 an, 60 an, ou ka al nan retrèt ou, n ap ba w ti kòb chak mwa, epi w ap byen, w ap ka chita lakay ou, epi w dakò avèk li. Ou pa poze kesyon. Ou pa janm poze kesyon. Yo di w kite lakay, yo di w al lekòl. Tout Ayisyen, al lekòl. Si w al lekòl, w ap fè filo, w ap fè filo, w ap bon. Ou fin fè sa, lè w gade pa gen travay. Nou ta sipoze kanpe an tout an ou di men sistèm sa pa travay pou nou. Yo voye nou al lekòl, nou sot lekòl, yo te di apa pa gen travay nan peyi a. Sa sèlman ta sipoze kòmanse yon revolisyon. Men non, yo gentan ranje bagay la pou ou. Kon w fin travay ou pa ka viv nan peyi a, w ap pran yon avyon, ou pral mande yon viza, epi fò al mande yo viza. Yo menm ankò k vle w pou kite peyi a wi. Yo tèlman mete vyolans avèk enstabilite nan peyi w. Se pou w ka kite peyi a wi. Yo menm ankò wi. Epi kounye a ou vin lak, lè w vin lakay yo, lè w vin lakay yo, yo parèt yo gentan ba w kat. Yo di w menm moun ou ye a wi. Ou son illegal alien. Se sa yo di w. Yo di w ou pa legal nan peyi nou an. N ap ba w 10 an, w ap pran 10 an, w ap pran 15 an, w ap travay, w ap mete nan bank sosyal sekirite lakay nou, ou p ap ka pran lajan sa a, paske w pa legal. N ap kite w fè sa pou 15, 20 an, epi apre sa, nou vin n ap vin nan yon pwogram kote w ka vin legal. Oke? Men kijan jwèt lan ye. Pandansetan, lè yo fin fè sa, epi y ap mete enstabilite, y ap mete vyolans lakay ou. Kounye a la, apre 40 an, apre 50 an, lè w la, ou fin byen, ou fin manje bon kout zèl pwason ou, ou fin manje bon kout zèl poul ou, e zèl poul ki pa menm bon menm, ou fin bay sivilizasyon pa yo, ou fin bay peyi yo, ou fin ba yo tout sa k bon nan ou menm. Epi kounye a la, yo gade ou, ou di, m pral tounen lakay, lè w gade w, ou pa menm ka tounen lakay menm. Paske la yo gentan di w non, ou pap ka tounen lakay. Moun siwo libanè pa vle moun tankou w vin la menm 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 menm. Je w gentan ouvri gon seri de bagay ou gentan wè. Nou pa bezwen moun tankou w, moun tankou m, tounen lakay pou ap al ouvri je lòt moun, pou fè moun vin ap wè klè. Nou pa bezwen bagay sa. Nou bezwen moun je pete, e je pete yo se moun ki konn sa m ap di a la trè byen. Men yo enkonsyan e yo prè pou yo vann peyi yo. Moun tankou, se moun sa yo mete kòm prezidan, se moun sa yo mete kòm minis, se moun sa yo mete kòm politisyen, se menm moun sa yo. Yo ka achte moun sa yo. Se sèl moun sa yo kite antre nan peyi a. Yo kite nan peyi a tou. Moun tankou nou, nou pap janm ka tounen, nou pap janm ka tounen epi pou nou gen lapè nan peyi nou ankò, paske moun sa yo pran peyi nou an otaj, jan m di w lan, yo pran l an otaj, se pitit yo k pou viv byen, se fanmi yo k pou viv byen, yo pa pitit peyi a, yo soti lòt peyi yo vin pran peyi nou an otaj, lòt sa k pa t ka bat papa yo an 1791 lan pou kont li, mete avèk nou, nou bat papa yo, lè nou fin bat papa yo pou yo, yo vle fout nou deyò nan peyi a, yo di nou se pa peyi nou, yo di nou poukisa n pa retounen an Afrik, mwen menm m ta renmen di yo, Se yo menm ki pou fè malèt yo, pou yo retounen an Frans. Men yo pa vle tounen an Frans paske menm nan peyi yo an Frans yo pa vle yo. M ta vle pou yo fè malèt yo, pou yo retounen kay papa yo, al jije ak papa yo avèk zak ke papa yo te fè. Ok? Se la pou yo ta tounen. Se pou nou fè, pou mete peyi sa, pou met sa nan tèt nou. Pinga nou kite yon moun vin sou tè Desalin nan pou moun nan alèz. Si moun nan la, se pou chak jou pou n fè l panse kilè moun sa yo ap vire kont nou menm nan peyi a. Moun sa yo majorite, nou menm nou se minorite. Jou nou pran konsyans, nou vire kont moun sa yo, se lè sa revolisyon ap kòmanse. Siryen, Kiben, Chinwa, Ameriken, tout ladan yo. Manzè ap pale tankou yon deyès. Mèsi. Yeah, Griyo, mèsi. Bon, se sa m te vle di nan live la, m pale kont mwen la a. M ap fè live sa ankò an anglè pou lòt kominote afriken yo ki pa pale kreyòl. Paske nou tout se nan menm lit lan nou ye. Nou tout nan menm lit lan. Jou tout nwa nan mond lan kanpe ansanm. Nou konn sa k ap pase Afrik di Sid la. Nou konn sa k ap pase Kongo la. Nou konn sa k ap pase Mali la an Afrik. Se menm bagay ou wè, menm mizè ou wè gen an Ayiti a, se li menm k ap pase, nwa ap pase l nan tout lemond. Afrik di Sid la, se yon lòt apartheid li ye ankò. Jan w wè l lakay nou an, se yon lòt apartheid li ye. Kongo menm, se menm bagay la. Ok? Moun sa yo ki pran pòz ke se pèp chwazi de Bondye, Bondye ke yo te envante yo, moun Izrayèl yo, n ap rantre kò nou ladan yo, se menm moun sa yo k ap souse mond lan depi dè syèk, depi syèk, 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 byen syèk avan, se yo ki te kòmanse avèk tout malpwòpte sa. Se yo menm ki te bò kote Ejipsyen an, on grenn kou yo vin avèk on pawòl, yo gen on peyi ki rele Izrayèl, mande m kote bagay sa soti, moun pa konnen. Ou konn sa m di w lan? Se yo menm, yo abitye avèk fè pawòl, fè istwa, epi pou yo kapab ranmase. Ou konprann? Se menm moun sa yo, kounye a la, ki gen tout rès mond lan nan men yo. Menm ti gwoup moun sa, menm ti gwoup moun ou wè politik ki lakay ou a, ou wè, ou panse ki parèt ra, ki parèt biza, politik ou an Ayiti a, se menm li menm k ap fèt nan tout mond lan. On sèl diferans lan, Ayiti, sa k fè w wè l vrèman bay lèd konsa, paske se yon ti peyi tou piti nou ye, epi yo tèlman inyoran, inyoran yo pa menm konnen, si yo te ba nou yon minimòm, si yo te ba nou yon ti minimòm de standa pou nou te viv nan peyi a, yo pa t ap menm gen pwoblèm, nou pa t ap menm wè sa menm, nou t ap tèlman ap fè nan kanaval, ap manje griyo, al nan lanmè, nou pa t ap wè sa. Yo te gen dwa fè nenpòt konbyen syèk ankò ap fè malpwòpte sa, nou pa t ap wè sa. Men m byen kontan ke yo menm tou yo pa reyalize paske yo tèlman greedy, yo tèlman visye, li pa janm ase pou yo. Se paske l pa janm ase pou yo ki fè yo kontinye, kontinye, kontinye ap bat kat la. Enben, kite m di w, yo rive nan yon nivo la kote bagay la p ap ka kontinye. Moun ki gen zam nan men yo, itilize zam nan kont moun ki te ba w zam nan. Se konsa pou nou vin ewo si n bezwen ewo. Itilize zam nan kont moun ki te ba ou l la. 1%. Ou tande? Moïse Richardson di 1%. Nou ba... Bay sa fè m. Bay sa fè m, li fè m tris. 1%. Epi nou chita anba, n ap tann moun yo. Se paske n ap tann moun yo. Libere nou. N ap tann, nou panse yon jou y ap chanje, peyi ap chanje, tèl prezidan ap vini, l ap chanje, tèl bagay pral fèt, l ap chanje. Non! Si zansèt nou te panse konsa depi lontan, nou, jous kounye a n t ap gen chenn nan pye nou. M pa t ap ka pale la, m t ap gen yon chenn nan pye m. Lè w wè m di w konsa ke Desalin se sovè pèsonèl mwen li ye. E lè m di sa sou Facebook, moun di m konsa, oh, ou pa gen dwa di bagay konsa, oh, li pa yon Dye, li pa yon Dye pou ou. Sa se pwoblèm pa w, li pa yon Dye pou ou. Ou tèlman engra, li retire chenn nan pye w, li pa yon Dye pou ou. Kiyès ki ka yon Dye pou ou ke moun ki libere w la? Mwen di w, Dye ke w fè w panse w ap venere a, se Dye pa yo li ye, se fo Dye li ye, epi se pa yo. Li pa la pou l libere w, li la pou l te mete w anba esklavaj. Se li ki mete w anba esklavaj, li pa ka vin libere w ankò. Mwen menm, Desalin avèk tout lòt ewo yo te tounen yon Dye. Yo tounen yon Dye nan zile a. Epi yo bat pi gwo lame nan epòk sa, dans le monde, ki se lame fransèz. Yo bat yo, yo bat lame espanyòl la, yo bat lame Angletè la pou retire m nan lesklavaj. Epi kounye a la, pou m t ap venere Dye moun sa yo, m ta fin fè sa, epi kounye a la, o m dakò wi, se ewo mwen, m dakò retire m nan esklavaj, men kounye a m pral legliz. Sa m pral chache legliz? Sa m pral chache legliz? Bill Gates, Jeff Bezos, Rothschild and others. Yeah, e Moïse, se sa wi. Se 1% moun sa yo, yo kominike avèk nan tout mond lan, nan chak peyi, gon, jan di an, gon ti pousantaj moun ki anwo, se yo menm ki reprezante moun sa yo nan peyi sa, nan peyi pa yo a. Epi moun sa yo menm, yo kite nenpòt bagay. Pa egzanp, ou Ayiti la, m tande kounye a, yo vini avèk vaksen pou y al ba nou, bagay konsa, se sa m ap di w. Alò, nou gen kriz lakay nou tout tan. Tout tan nou gen kriz. Nou te fin gen tranbleman de tè a. Apre sa, yo lage tranbleman de tè pou nou. Ok, nan bagay seyis sa, se pa yon bagay natirèl li te ye, se yo ki te vin lage l. Plis apre sa, yo lage kolera nan bouda nou. Lè, yo pa janm kite nou an repo. Lè nou pa gen kolera, nou pa gen seyis, nou gen pwoblèm politik. Nou gon politisyen k ap agase nou, k ap mete vyolans sou nou. Kounye a yo vin mete gang nan geto a, yo vin mete gang. Nou panse gang yo se nan geto sèlman y ap rete? Se kòmansman an sa. Nou gen pou nou sezi lè nou wè finisman. Nou sonje lòt peyi, kijan sa te pase, menm nan Rwanda, nou sonje sa k te pase nan Rwanda? Ebyen, sa k te pase nan Rwanda, ou konn ki moun ki te dèyè bagay sa? Se te Belgium, se te France, se te menm yo menm nan. Se yo menm ki fè sa k te pase Rwanda te pase. Kounye a y ap fè w konnen, gade w kijan Rwanda vin bèl, nou fè yon bèl bagay. Wi, se pa kesyon nou fè yon bèl bagay, men gade moun. Se menm pèp, menm frè yo ankò, menm sè yo ankò yo te tiye avèk alyenasyon mantal la. Yo pa t ka wè vrè ènmi an, se pa t frè avèk sè yo ki te vrè ènmi an, se te lòt lan. Yo kite moun sa yo kounye a la vini, dizon di vin bati peyi. Nou konn kisa Kongo ap pase pou Rwanda nan eta l ye a? Pou Rwanda jan w wè l ye la, ou konn kisa Kongolè ap pase yo menm? Yo toujou ap jwe menm jwèt yo avèk nou. Moïse di, Dessalines et Toussaint had love for country and the Haitian people, true men. Yes! Yes, nou te gen anpil natif natal, nou te gen moun ki te patriyotik, nou te gen moun ki te renmen peyi, men se poutèt se mizè k fè nou vin pa renmen peyi ankò. Mizè, paske avèk mizè, nou tèlman vin anba mizè, yo vin, moun anwo yo mete ase mizè pou yo ka kontwole nou avèk on ti pen, avèk on ti dlo sikre, se sa m rele l. Ekivalan sa y ap ba ou a, m pa bezwen konn sa y ap ba ou, se yon ekivalan on ti bout pen, on ti dlo sikre, se sa l ye. Paske ou wè jak nan Ayiti a, ou wè richès ki gen nan Ayiti a, jou nou fout moun sa yo deyò, tout richès sa a se pa nou l ye. Nou se pitit lejitim tè a. Tè a, se te tè Ameriendyen yo, Tayinos yo. Yo vin pran nou, a la minit ke yo t al an Afrik. Yo te kidnape nou, yo te mete nou nan bato negriye, yo te mennen nou sou zile a, sa vin fè zile a vin tè pa nou. Paske yo te pran nou sou tè pa nou, yo vin mete nou la. Donk nou pa gen okenn wont, nou pa gen okenn, oh, enben tè a se pou nou tout, li pa pou nou tout. Li pa pou nou tout paske nou pa t batay pou menm kòz. Ou menm ou te batay pou kòz libète ekonomik ou, mwen m te batay pou kòz, Desalin te batay pou kòz pou te libere tout moun, tout nèg ki sou tè a. E sa ke l rele nèg, kit ou te milat, kit ou te bay. Si jodi a ou mal konprann sa, ou mal konprann ke ou milat, se yon nèg ou ye, paske se nan vant on negrès ou soti, avèk on lòt ki te vyole li, se sa l te ye, se te yon zak vyolan ke l te ye. Se nan zak sa w soti. Ou ta sipoze kounye a respekte tè sa. Si w pa respekte l, fò m ta fè w konnen pou respekte l, fò m ta di w pake malèt ou pou al jwenn rès papa w, papa w santi kon pakèt bala, al jwenn li an Frans, men m gentan konnen yo pa menm vle w vini laba tou, paske yo pa vle w, paske yo konn ki moun ou ye. Ou menm ki panse w se yon gwo afè, se lakay nou sèlman ou ka fè gwo afè. Lakay ou yo pa pran w pou anyen. Se sa k fè w ret lakay nou, ou kontinye w ap oprese nou, men li lè li tan pou nou fè moun sa yo santi yo pa byen nan peyi a. Fò nou kòmanse fè yo santi, a, genlè pito nou voye pitit nou lòt kote paske yo p ap ka ret la. Fò nou kòmanse fè yo sa. M pa konn kijan nou pral fè yo sa, men fò nou kòmanse fè yo sa. Kòmanse gade yo avèk yon rega pou fè yo konnen ke, a, nou wè w, nou wè w. Nou ta sipoze kòmanse yon mouvman ki rele nou wè w, nou konnen w, nou wè w, nou konnen w. Kòmanse yon mouvman konsa. Moise di, they are punishing us because Haitians were the first black nation to fight white colonialism. We inspired other blacks, of course, nations to fight black. Wi! That's part of it, Moise. Se sa, wi, Moise, sa se yon pati ladan ni. Sa se yon pati ladan ni ke y ap pini nou. Men, m pa menm vle menm mo pinisyon an, nan sans m vle klarifye li, paske yon pinisyon, se tankou m ta di w, ou te mal fè, gen lè gon bagay ou pa t dwe fè. Ou konprann sa m di w lan? M pa met nan tèt mwen ke m pa t dwe fè sa m te fè a, paske sa m te fè a, kòm mwen di w, se vyolans lejitim tout èt imen. Si yon moun mete yon chenn nan pye w, si yon moun anpeche w pou yon èt imen, nan tout sans èt imen an, ou gen dwa kounye a la pou defann tèt ou kont moun sa a oubyen kont nasyon sa a. Se dwa pa w. Premyèman. So, paske m santi pafwa nou santi nou koupab, paske Ayisyen konn menm di, oh, si n te kite yo te ba nou endepandans lan, nou pa t ap nan eta sa a. M ap di w al gade Matinik ki te tann. Al gade Jamayik ki te tann jiska 1960. Al gade Matinik. Kijan Matiniken yo ye kounye a? Wi, yo gen yon bèl peyi, but guess what? Fransè yo gentan ap retounen Matinik. Pifò Fransè pran peyi a kounye a nan Matinik. Matiniken yo se arebò y ap viv kounye a la. Arebò. Yo pa ka jwenn travay, yo pa ka viv menm jan. Kounye a y ap viv avèk mèt yo ankò anndan peyi a. Ok, mèt, epi y ap wè mèt yo k ap viv byen. Jan w wè l ye lakay nou an la. On sèl bagay, yo menm yo prèske vin parèt tankou se yon ti minorite yo ye kounye a pou tèlman Fransè ap kite an Frans paske pou y al ret Matinik. Ou konprann sa m di w lan? Donk, nou pa t fè anyen ki pa t sipoze fèt. Sa n te fè a, nou te fè l. Nou dwe refè l ankò. Okontrè, li lè pou nou refè l ankò. M ap voye mesaj sa pèsonèlman bay Barbecue pou m di li, li t ap yon gwo ewo si l ta ede libere Ayiti. Li ta pral nan istwa kòm yon gwo ewo. Paske li kapab. Li kapab e si l kòmanse, pèp la dèyè l. Se sa mwen menm m ap di l. M pa pral di l se yon gang li ye, li pa gen dwa fè bagay konsa. Lè CIA avèk FBI ap vin lakay nou, vin fè zak, se gang yo ye tou. Se pa moun jis ke yo ye. Yo fè w panse se moun jis yo ye, pa moun jis. Se gang yo ye tou. Gang pou gang, nou anba opresyon, n ap itilize kèlkeswa metòd la pou nou retire kò nou anba vomisman chyen sa yo. Bon. M ap di ayibobo pou zansèt yo, paske se yo ki t ap pale la. M pa kache di w sa, m pa konn. M ap mete ti mizik mwen. Sa e Manno Chalmay k ap chante Na sispann pèdi. Na sispann pèdi. Li lè pou nou sispann pèdi. Wonm jamayiken an, li sou tab londonyen, diri ki plante o Vyetnam nan, jodi a ann parye l ap bay tonton Sam dyare. M di nou mèsi anpil. Fò m ofri w pou ban mwen se lavi, sa w ban mwen an pa kont konsa m pèdi. Foure men w, foure men w sa va fini, m gen pou m sispann pèdi, kounye a mwen gen lespri. Kounye a mwen gen lespri, mwen gen lespri tonnè. Bèl mèvèy ki te gen Jakmèl yo, lankou madam labèl, fò manmzèl fè kòl bèl, zouzoun a lapare. Min kwiv ki lan Chili yo, lon.